Hello, coucou mes amours, se Judith Officiel ki antre lakay ou back ak yon nouvo videyo. Si w pral gade m maten, m ap di w bonjou. Si w ap gade m aswè tou, m ap di w bonswa. E ou menm ki rantre sou chanèl la pou la premye fwa, m ap di w byenveni, abòne, like, pataje, kite yon kòmantè. Pataje bay yon frè, yon sè, yon zanmi. Mwen pral nan yon ti fèt la, timoun. Nan ti fèt fiyèl mari m. M prale nan fèt la. M pa pot kado non, m te gentan pot kado a ale deja. Kounye a m te vin benyen, kounye a m pral nan fèt la. Ann ale avè m. Zanmi m yo, m gon lòt chanèl m kreye Judith Pierre, m ap mande pou nou abòne avè m, pou m ka fè nou back, pou m ka fè nou li back sou li. Tande mes amours. Ou menm ki abòne avè m, ki pral gade videyo sa sou chanèl Judith Officiel la, m gon lòt chanèl m kreye ki se Judith Pierre. M ap mande pou nou al abòne avè m. N ap jwenn vlog sou li, n ap jwenn prank, n ap jwenn tout vi m nèt, tout vi prive m, tout sa nou ta renmen konnen de mwen, sa m regle, kote m ap viv, kote m ye, moun ki kote m ye Ayiti, èske m marye, èske m gen pitit. Tout sa nou ta bezwen konnen, n ap jwenn li sou chanèl sa, Judith Pierre. Abòne pou nou pa rate yonn nan videyo m pral lage sou li a. Mes amours, ou menm ki pral gade videyo sa sou chanèl Judith Officiel la. Abòne avè chanèl Judith Pierre. Abòne, kite yon kòmantè epi m ap fè l back pou nou. Prale nan ti fèt la la, timoun. M te gentan bay kado a deja. M te gentan pote kado a ale. Kounye a e fèt la sèlman ki te rete pou m ale. Ann ale avè m, timoun. Lè m rive nan fèt la, m ap montre nou kòman fèt la ye. Mes amours. Wi, wi, e sa pou fè. Yo pa mete. Se sa pou mwen, ba yon lòt non. La ban m lòt dabò. La, li pa dlo twò bwate. Men videyo fèt la, timoun. Men fèt la. E kounye a fèt la kòmanse. Fèt yon timoun, wi. Men fèt la, timoun. Men mèt fèt la, timoun. Men patnè remèd la, men patnè remèd la. Men nèg remèd la. Men nèg remèd la nan sèvant frekan. Men pitit nèg remèd la k ap fete anivèsè l. E pitit nèg remèd la. K ap fete anivèsè l. Men parenn nèg remèd la. Men parenn pitit nèg remèd la. Ou konprann? Si n sonje sèvant frekan, se epizòd ki t ap bat moun sou chanèl la. Men mesye Officiel, timoun, nou wè nou pa janm wè sou chanèl la. Bon, ti mete chita. Nou wè nou pa janm wè mesye Officiel. Officiel, Officiel oubyen Officiel. Men parenn pitit la, e nan men mesye Officiel. Men fèt la, timoun. Moun yo poko fin fri toujou, non? Sa e mèt fèt la, men marenn fiyèl la. Men marenn fiyèl la, l ap fri bouche figi l. Moun yo pè kamera, wi, timoun. Men parenn fiyèl la. Men parenn fiyèl la. Se makomè m ap koupe masaj sa pou pran tab la. Chachou. Eh, ba vin nan fèt. Eh, Chachou. Men m gentan ap fè m mal, wi. Oya, oya, tio, tio. Oh, ya celular, né? Oya celular. Oya, oi, Taisha, oya celular. Oya celular. Taisha, mwen e videyo m ap fè. Sou YouTube ou prale, lè w gran w va gade videyo sa, tande Taisha. Lè w gran w va gade videyo sou YouTube. Sa e mesye Clevens. Talè lè l pral koupe gato a, fè l kanpe. Lè w gran Taisha, w va gade videyo a sou YouTube. Ok, eh. Taisha. Men papa Taisha, mesye ki a mayo wouj la e papa Taisha, mesye kenbe Taisha e parenn Taisha, se mesye Officiel, Marie Judith. N ap priye, timoun. Li jwenn moun ki te fin pèdi. Pitit Bondye, chèche moun ki nan lapenn ak peche. Si yo rekonèt peche yo, li prèt pou l padone. Amou Bondye se rich epi li san mezi, li fò. Amou sa a dire toutan, se kantik tout zan yo. Lè tout jou nwa lane pase, lè tout twòn, tout wa fin tonbe, lemonn ki pa priye jodi va chèche mwayen pou sove. La.